Gen de relasyon ki kraze, nou menm ankò ki koz sa. Yon senp ti cheri mwen dezole, sa pap repete ankò. Te ka sifi pou sove relasyon an. Men elas, nou manke kouraj pou sa. Konsèy pa m pou ou k ap gade videyo sa, aprann mande padon lè ou antò. Aprann mete ògèy ou anba pye w pou sove relasyon ou. Nan yon relasyon, gen 3 ti pawòl ki pwisan anpil, anpil, ki sifi pou kapab sove yon relasyon, ki se, Mwen gen tò. Mwen eskize m. Mwen pwomèt ou sa p ap fèt ankò. Anpil relasyon kraze paske moun ki genyen tò a kite ògèy mennen l, li pa chwazi mande padon. Pandan anmitan moun sa yo a genyen anpil lanmou. Sa m ap di w zanmi m, rekonèt tò ou ak mande padon pa yon siy de fèblès. Okontrè, li montre ke w pare pou tout konsekans k ap vini aprè zak ou yo. Lè w deranje yon moun oubyen blese yon moun, ramase tout kouraj ou pou mande padon, mande eskiz. Paske lavi a mande anpil imilite avèk responsablite. Alò se ti konsèy sa yo ke m te pote pou nou. M espere ke nou enjoy yo byen epi aplike yo nan relasyon ou. Konsa ou kapab fonde yon bon baz nan relasyon w pou l pa janm arive kraze. Alò se te yon plezi. M swete ke n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Avan tou, m ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo sa avèk yon zanmi w pou nou kapab grandi kominote a pi plis. Bye bye, à la prochaine.